Sa vle di ke si blan an vle rezoud pwoblèm gang nan, ann kòmanse pa twazyèm etaj la, ki gen 3 ansyen prezidan yo, avèk oligak ki gen paspò etranje, yo pa gen paspò ayisyen. E pou sa revoke viza se yon, eskize m wi, se yon blòf li ye. Sezi kont an bank yo. E sezi kont an bank lan, li gen 14 kategori ladan l. Premye kategori a, san nou pa rantre nan non, oligak yo, gen 15. Dezyèm kategori a, ansyen prezidan yo, gen 3. Paske nou gen anpil plis ke 3 ansyen prezidan vivan. E se 3 k ladan. Ofisyèl gouvènman an ki nan leta, ki nan gang, gen 13. Senatè an fonksyon ki nan gang, gen 3. Ansyen palmantè ki nan gang, gen 17. Anndan CSPJ a jij k ap kore gang, gen 32. Nan kòmandman lapolis, nèg k ap kowòdone Fantom 509, gen ant 4 e 6. Polisye ki nan gang, gen 80. Lidè politik ki nan gang, gen 8. Chèf de gang yo, yo 53 e plis. Nèg kou dè kont k ap kore pa dèyè, gen 2. Dwazimen ki nan gang, gen 3. Jounalis ki ap kore kominikasyon gang, gen 4. Lòbiyis blan k ap fè demach nan Washington, endirèkteman k ap kore gang, gen 2. Gen 14 kategori nan lis lan. Sa vle di ke atravè ministè di Trezò Dèzetazini, an mwen d'une semèn, Ameriken an gen kapasite mondyal pou friz kont an bank moun sa a yo. Poukisa l pa fèt? Poukisa e ti revoke viza? Tout nèg yo revoke viza yo la, nan 4 ou 6 mwa, y ap reba yo l viza l ankò. Yo pa t revoke viza youn nan nèg SDP yo. 4 mwa aprè, l pa t rejwenn viza li, l monte Nouyòk, l al wè madanm ni a pitit li. Mwen menm, m pou yon solisyon reyèl de la sitiyasyon. E solisyon reyèl de la sitiyasyon, li pa nan Montana, li pa nan Ariel avèk akò 11 septanm, li pa nan konsèy de tranzisyon. M ap repete l ankò nan emisyon an. Se l'application de l'article 149 de la Constitution ki di ou pa ka mete prezidan lè w fin touye yon prezidan. Se yon premye minis a gouvènman an pou mete. Premye minis ki dwe ranplase Ariel la pou garanti ke tout kòb leta retounen nan pwovens yo, chak depatman bay 2 moun, yon fanm, yon gason, li ba w 20 moun, nan mitan 20 moun sa yo, n ap mete premye minis lan ak 18 minis lan. Lè sa a, se pa oligak ki chita nan, k ap jwe pokè nan Peguy-Ville oubyen nan Mòn Kalvè k al ba w gouvènman an. Stanley, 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 Stanley gon zanmi ki Mirbalè, ki di m konsa, tanpri, chif sa yo, kote w jwenn yo paske l ta renmen gen sous yo. An fonksyon de kisa ou rale chif sa yo menm? Ok. E, zanmi, gon bagay pou fè, tout dokiman ki pibliye, ki piblik, pa janm jete yo. Toujou kolekte yo. Se pi gwo sous denfòmasyon. M ap ba w egzanp pou w ka konprann. Gon liv Jeneral Prosper Avril te pibliye sou lensekirite an Ayiti. Liv ke Jeneral Avril, ansyen prezidan peyi a, te pibliye sou ensekirite a, li ba w tout moun yo touye, ki lè yo touye yo, ki jan yo touye l. Ou konn a ki sa l fè liv lan? A coupure de journaux et rapports de presse. Li fè rechèch yo. Tout sa m ap di w la yo, se de enfòmasyon disponib ke yo ye. Pa egzanp, lè yo di w, men jounalis ki nan gang, se de rapò de près ki bay yo wi. Lè yo di w men oligak ki nan gang, depi sou al YouTube, bon, m ap ba w egzanp, zanmi Mirbalè. Si w al sou YouTube, ou pran deklarasyon Barbecue, ou pran deklarasyon Vitelhomme, ou pran deklarasyon Chen Mechan, ou pran deklarasyon Izo ou Ti Lapli, ou jwenn afilyasyon yo tout wi. Ki oligak k ap finanse yo wi? Ki lidè politik k ap finanse yo wi? Enfòmasyon yo piblik, se pa envante n ap envante yo. Barbecue di w kiyès ki konn, ki oligak ki konn voye ti motosiklèt ba li, ti 50 mil dola ba li, ki senatè ki konn voye ti ze ba li, ti 30 mil dola ba li. Chen mechan di w ki ansyen prezidan chanm dè depite a ki voye plizyè galil a 9 minimèt ba li. Sa vle di ke chak nèg yo, Vitelhomme inosan la a menm, kan 2 entèvyou ke l fè yo, entèvyou ke l fè nan Info Bertho avèk Boukante Lapawòl, misye ba w tout koneksyon ke l genyen wi, politik e gouvènemantal wi. Sa vle di ke l sekretè jeneral palè, ke l primati, tout nèg yo nan gang wi frè m. Donk mwen menm, sa m ap di w la a, Se 11 milyon moun ki an danje. Gade, tout, wè, tout, ou tèlman bay lis lan avèk on rektitid, on asirans, tout moun ap di, woy, fò misye pwouve sa l ap di yo. Yon modèl emisyon konsa, Stanley dwe kore l, mezanmi. Ok, ban m ba w egzanp. M ap ba w egzanp, ok. An matyè de dokimantasyon oligak yo. Lè w monte sou YouTube, ou jwenn tout dokimantasyon ki montre Reginald Boulos nan gang. Kijan w pral manyen l la lè l gen yon paspò ameriken? Se yon ameriken nèg la ye. Kijan w pral manyen l? Kijan w pral manyen l? Rezo gang Dimitri Vorbe la, kòmsi tout moun pa konn kiyès ki ladan l? Non, men fò m di w, chèf gang yo tou, chèf gang yo tou, ou pa ka fè yo fwa sou pawòl yo tou, non. Non, m pa ka fè yo fwa sou pawòl yo. Non, sa vle di ke nèg la gen dwa deside di nenpòt bagay. Chèf gang nan gen dwa deside di nenpòt bagay. Non, ban m ba w evolisyon gang nan. Sa vle di ke fò gen, gade, gade, fò gen de prèv, fò gen de dokiman alapwi, gen de prèv, eksetera, pou vin avè l, pou di l. Se sa, se sa. Paske fò m di w, ou wè menm ajans yo, ou sot di yon bagay ki enteresan, sitou pou kesyon laprès la. Mwen menm pèsonèlman, e pa de ajans, de lòt jounalis entènasyonal ki toujou ap rele m, ki di m, monchè gen tèl bagay, m di nèg la m pa okouran de sa w ap eksplike la. Gen nèg konn ap rele m k ap di m konsa, monchè, ou te fè entèvyou a. Ou gen pou w tcheke 5 fwa enfòmasyon an, m konprann sa w di a. Misye di m, ou te fè entèvyou avèk tèl gang, èske w ka fasilite n konnen? M di misye, m pa gen okenn relasyon avèk kesyon gang w ap pale la. M se yon jounalis, m nan peyi m, gen yon sitiyasyon de fèt, nan kèt de enfòmasyon, nan kèt de enfòmasyon, mwen rele gang nan. Men e jounalis la, men moun k ap rele w nan telefòn nan se yon etranje, ou pa konn kiyès li ye. Gen dwa se envestige l ap envestige sou ou tou. Ou konprann tout sa yo konn rive, men pawòl, men pawòl chèf de gang nan, ou pa ka pran l kòm levanjil, kòm kwa lè nèg la Yeah, se yon double standard. Yeah, se sa. Ban m bon bagay. Mwen menm, kanmenm, m son espesyalis an devlopman politik, m fè yon pakèt peyi sou latè. Stanley, ou vrèman ret 2 minit. Paske pa bliye, se yon ti ribrik espesifik mwen gen avè w. Se yon ti ribrik espesifik mwen gen avè w sou sa. Ok, ban m fini l. M fè Afganistan. E pou m di w, m al kote ki pi di yo. M fè Nijerya, kote gen Boko Haram, m al kote ki di yo. Gon bagay ki enpòtan pou nou gade pou konprann fenomèn gang nan tou. Kijan fè gang nan vin pran endepandans li jan l pran l lan pou konkli? Aristide kraze lame a, li monte lame wouj, lame ti manchèt, lame rat, dòmi nan bwa, bale bouze, elatriye. Koulye a, Aristide vin gen pwoblèm an 2004, 2006. Oligak yo vin rekipere gang yo nan men Aristide. Depi lè sa a, se oligak yo ki vin mèt gang. Se oligak yo ki vin fè des chefs de gang vin senatè de la République et député de la République. Koulye a, lè senatè e depite de la République ki te chèf de gang vin gen estati ofisyèl, yo sèvi avèk iminite palemantè yo pou elaji gang yo. An menm tan tou, gen de zansyen prezidan ki vin evolye nan afè gang nan. Aristide te gentan ladan l, Martelly pral vin nan gang Galil, Privè depi l minis de lenteryè l ap distribye zam bay gang, li kwè ladan l. Pandan 2 li vin prezidan pwovizwa a, li fè 39 kagezon zam antre nan peyi a. Wouyy Stanley, Stanley, men sa w ap fè pou mwen. Ou wè sa w ap di yo la, randevou demen swa pou yon emisyon spesyal avèk Stanley. Stanley, al pre, fò w ban mwen. E pa Stanley sèlman, m ap fè yon lòt sipriz ankò pou demen swa. Non, enben ok. Sa vle di vin a chif alapwi, dokiman alapwi, nou pral frape demen.